Sa se 2 prizonye, manm gang ke lapolis nan peyi El Salvadò mete anba kòd e k ap antre nan prizon. Premye 2000 prizonye yo ki te manm gang sa ki rele Maras, yo te transfere yo vandredi pase a nan pi gwo prizon nan Amerik yo ki fèt pou akomode 40 mil prizonye. Se sa ke prezidan peyi Salvadò a, Nayib Bukele, k ap mennen yon lagè kont gang kriminèl yo, te anonse sou kont Twitter li e n ap li, Jodi a, byen bonè nan maten, nan yon sèl operasyon, nou transfere premye 2000 manm gang yo nan sant detansyon teworis la ki rele CECOT. Gwo kokennchenn prizon sa a ekipe ak gwo teknoloji siveyans. Li te inogire nan kòmansman mwa fevriye a. Nan videyo sa ke Prezidan Bukele pataje sou kont Twitter li, nou ka wè anpil prizonye do touni ak tatou sou kò yo, ki se yon siy ke yo se manm gang prensipal sa nan peyi Salvadò ki gen pou non Mara Salvatrucha, MS 13, ansanm avèk gang alye yo ki rele Barrio 18, prizonye yo aliyen nan lakou prizon an ki sitiye nan lwès peyi a. N ap gade la, bandi yo menòt dèyè do yo, yo te transfere nan otobis anba yon gwo eskòt ki gen ladann plizyè elikoptè militè nan prizon CECOT la. Se pral nouvo kay yo, kote yo pral viv pou dè dizèn dane, melanje ansanm. La a, yo pa kapab fè pèp la plis mal ke sa. Se konsa Prezidan Bukele te pale pou l di. Bò kote pa li, minis jistis ak sekirite peyi Salvadò la, Gustavo Villatoro, te ekri sou kont Twitter pa li, e m ap site, Se li l pa se li l, n ap elimine kansè sa a nan sosyete nou an. Konnen ke w p ap janm kite prizon CECOT la ankò, ou pral peye pou sa w fè yo. Bann teworis, bann lach. Se konsa l te ekri. Prizon sa a te bati pou akomode pi fò nan 64 mil manm gang yo ki fèmen depi ofansiv fòs de lòd yo kont bandi yo nan kad yon mezi eksepsyonèl ke palman an nan peyi Salvadò te dekrete sou demann prezidan Bukele a. Malgre kritik òganizasyon non-gouvènmantal dwa moun yo ki te denonse abi ke yo te komèt sou bandi yo, lagè kont kriminalite a k ap mennen nan moman sa a nan peyi Salvadò la bay Prezidan Bukele yon gwo popilarite. Pou VOA Kreyòl, Valerio Saint Louis, New York.